Kòman nèg ye? Nou anfòm pitit gason m, kòman sa ye, sa k regle? Ok, nou la n ap goumen e jodi a se yon plezi pou nou ansanm avèk ou e m vrèman kontan e pou m ansanm avèk ou pou n fè entèvyou sa e n ap redi l ankò, n ap felisite w pou peristil ou e ki vrèman vrèman chaje. Èske e tout sa e ki genyen anndan peristil la tout se kondisyon yo ye? Èske kòm ban nou yon ti detay paske nou wè peristil la vrèman vrèman okipe ansanm avèk materyèl. Ban nou yon ti detay de sa k genyen egzakteman anndan peristil la. Bon, premyèman n ap di ayibobo pou tout moun. E bon, bò isit nan gran lakou, e jodi a se yon reyèl plezi ke m kontan anpil. Sa k fè m kontan anpil, m ap resevwa yon pakèt apèl, kamera videyo, tout bagay, moun ap remèsye mwen. Lontan, lè jou dimanch la rive, moun nan pa t ka manje, paske yo te gen anpil pwoblèm, anpil pwoblèm te nan men moun nan. Men jounen jodi a, y ap rele m, y ap mande m kisa y ap manje jodi a, èske se kabrit, y ap benyen nan pisin. Kè m kontan anpil. Ok frè mwen. Sa fè kè m kontan anpil. E pou sèvis n ap bay jodi a la nan lakou a la. Dakò fanmi? Ok. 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 Alò, ou di ke e jounen jodi an, e alò moun sitou ki te kontakte w, ki rele w sou apèl videyo, e pou yo travay, ou di mwens ki te gen, alò ki te an difikilte pou yo fonksyone, sitou e yon seri de moun ki pa t ka manje. Ou di aktyèlman la gen moun k ap rele w, y ap montre w sou apèl videyo ke se kabrit oubyen se lòt bagay y ap manje pa rapò avèk travay ke ou te fè pou yo ki reyalize, se sa? Se sa, se sa. Tout moun sa yo la ki te pran kondisyon nan men nou. E paske nou menm nou la pou nou prepare motè ki gate, transmisyon gate. Se sa nou fè, nou viv nou menm. Nou gen aksè pou nou kapab ede wadèvè moun ki nan nesesite, wadèvè peyi ou te ka ye. Ou te lòt bò dlo, ou te Ayiti, ou te Sendomeng, wadèvè peyi ou te ka ye. Donk pou kontakte nou, pou rele nou apèl videyo, kamera videyo, ou wè se menm figi sa k ap travay pou ou, pa gen pèd nan lakou nou. Nou menm se yon sèl kout kle nou gen nan travay nou. Ok, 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 ok. Men, e, ban m di w yon ti bagay, èske moun sa yo e w ap pale la, èske moun sa yo, se moun pa egzanp ki te vini aprè sitou entèvyou nou te fè a, èske se kondisyon yo te pran kòmkwa ke yo pran kontra oubyen se moun ki fè travay bòlèt? Ki jan de aktivite ki egzakteman yo te fè isi a? Fanmi tande byen, aprè w fin fè entèvyou sa pou mwen, gen anpil moun, anpil moun k ap rele m, lè mwen anpil moun rele mwen, y ap mande m èd, moun ki te gen travay ki te bloke kay oungan, yo pa janm kapab debloke l, yo pa janm ka jwenn anyen, moun ki fè sakrifis, fanmi, mwen ede tout moun sa yo a. Kounye a se yon rekonpans li ye. Dakò, tout moun ap rele m nan lakou ap felisite mwen, e ata pousan, tout bagay, gen anpil moun ki gentan voye pousan vini deja. Dakò frè m. Ok, sa vle di moun ki pran kondisyon epi ki gentan voye pousantaj e lajan ke yo menm yo resevwa. Sa e kòb yo gentan resevwa nan lajan ki te bloke kay oungan yo. Ok, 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 ok. Men espas sa kote nou ye la, e ke m wè gen yon pakèt e tèt bèf e ladann, e gen laye pandye, e makout, yon pakèt bagay pandye, e kisa w fè egzakteman nan espas sa kote nou ye la egzakteman? Bon, kote w ye la, kote ou wè w kanpe la, la se la m fè chapit, la m fè leson moun nan. Wadèvè kote w peyi w te kab viv la, ou rele m, kamera videyo si w pa ka antre nan lakou a nou fè leson pou ou. Sa w manje a se li n ap di w manje, nou pa ou menm, nou pa oungan k ap fouye moun, k ap di w pou di sa non. Nou menm nou travay avèk dyab paske nou gen dyab, nou travay avèk dyab dirèkteman. Ok frè m. Ok. Sa vle di kèlkeswa sa moun nan gen kòm pwoblèm nan, depi l kontakte w, ou sipoze wè e pwoblèm ke moun nan gen egzakteman. Kenpòt pwoblèm moun nan te ka gen fanmi. Ok. Depi w kontakte nou, rapid rapid n ap esplike w pwoblèm ou. Ok. Sa vle di espas kote nou ye la, se espas ke ou fè leson egzakteman. Egzakteman. Ok, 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 ok. Men m wè gen lanp ki limen la tou, m pa konnen, m wè plizyè mèch, 7 mèch, se sa? Wi, sa se 7 mèch. Ok, e mèch sa yo, se pou kisa yo limen la egzakteman? Sa se reprezantan Ginen an dirèkteman. La, fòk ou kapab limen 7 mèch la, si pou bitasyon gen pwoblèm, pou kapab debloke bitasyon, pou bitasyon kapab ban m kote m pase, pou m kapab fè tout bagay nan kondisyon, nan règleman pwen. Ok, sa vle di sa se yon lanp de demand li avèk bitasyon moun nan? Delivrans, sa se lanp delivrans. Ok, ok, ok. Men, èske chak moun k ap travay lakay ou, ou sipoze limen yon lanp pou li pou kapab fè demand avèk bitasyon moun nan avan w travay pou li? Dirèkteman, si bitasyon pa ban m kote m pase, m pa ka fè anyen pou ou frè m. Bitasyon ki ban m kote pou m pase, premye sa m fè, m anose bitasyon mwen, bitasyon papa w, epi l ap ban m pasaj, pasaj pou m kapab fè tout sa m gen m fè pou ou nan kondisyon pwen. Ok, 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 ok. Sa vle di, nenpòt jan sa ye, kèlkeswa moun ke li ye a, fòk ou kontakte bitasyon moun nan avan menm ke ou met men pou li nan yon travay. Dirèkteman. Si bitasyon pa ban m kote m pase, m pa ka fè anyen pou ou fanmi. Se bitasyon ki ou ban m kote m pase. Pi gwo dyab la, li nan bitasyon ou. Paske gen anpil moun ki pa konn sa. Ok, ok, ok. Men m aprann ke gen moun, bòkò a te mèt bòkò jan l te ka bòkò, e yo pa ka wè pou li, pou moun sa a. Paske moun sa a, m pa konn si se, gen moun ki konn fèt, depi nan nesans yo, swa lwa bitasyon reklame yo, oubyen yo gen yon bagay ki mache ansanm avèk yo, yo mèt al kay nenpòt bòkò, bòkò a pa ka wè pou yo. Èske ou menm, kèlkeswa moun li ye a, ou kapab wè pou moun sa a? Fanmi, whatever moun li ye a, whatever moun li te ka ye, te mèt yon jimo, te mèt marasa. Depi w vin la, ou rele m, apèl videyo oubyen w vin prezans nan lakou a, ou vin pèsonèl nan lakou a. Premye sa m fè pou ou, m anose bitasyon pou ban m kote m pase. Pase gen ougan k ap fè yon leson pou ou, li pa anose bitasyon. pèsonn. Just ke li pa nan sivilizasyon, bitasyon p ap janm ba moun nan kote l pase pou kapab rele sou moun nan. Se sèl pwoblèm sa gen nan bitasyon an. Ok. Gen anpil moun ki pa konn sa, frè m. Ok, ok. Dakò? Ok. Men ou di moun nan te mèt jimo, li te mèt marasa. Sa vle di ke si se marasa moun nan ye, li ka difisil pou, si bòkò a pa konnen pou l wè pou li. L ap difisil pou wè l, men fòk ou konnen pou kapab anonse mèt manman jimo marasa dirèkteman pi bò kote ou pase. Ok, frè m. Ok, ok. Se sa l ye. Ok, ok. Sa vle di, jan m wè espas sa gen tout bagay sa yo ladann la, ou di se sèlman leson w fè ladann? Sèl leson m fè la dirèkteman. Kote m bay kondisyon an li menm, se bò isit nou bay kondisyon, tout sòt de kondisyon ou te ka bezwen an. Se la nou siyen kondisyon dyab la dirèkteman. Ok. Nan peyi, nan bò sa, nan chanm sa dirèkteman. Ok. Ah, ok, ok, ok. Anben, nou pral antre nan chanm kote ou siyen kondisyon pou nou ka fè ti pale toujou, pou nou ka vizite, fè moun yo viv yon seri de bagay. Men, pa egzanp, ti makout sa yo ki anlè a, alò m di yo ti makout, m pa konn si se sa yo ye egzakteman. Se sa, se sa. Kisa sa yo reprezante egzakteman? Paske m wè anviwon 7 ti makout anlè a, si m pa twonpe m. Kisa yo reprezante egzakteman? Bon, gen anpil bagay la, se bagay pèsonèl, ou konprann sa m di w la, tankou sa, lè w ap gade galon sa dirèkteman, lè pou m rantre nan chanm dyab la, fò m anonse l, fò m frape l, m di m pral lòt bò a, paske si m pa frape l la, m rantre avè w la, ou ka gen pwoblèm. Donk fòk m anonse l dirèkteman, m pral nan chanm dyab la, pou kapab ban m pasaj, pou pa gen okenn pwoblèm, se yon bagay, e ou pral gade, dakò frè m? Sa vle di se yon kondisyon ki anndan galon sa? Se yon kondisyon ki la dirèkteman. Ok, ok, ok. Se sa. Tèt chaje, tèt chaje. Ayayayay. Anben, an nou pase nan lòt chanm nan, e kote w di e ke ou fè e lòt travay yo. Bon, enben nou pa gen pwoblèm non. N ap rantre, onè, respè, ok? Ok, ok, ok. Ago mèt Sen Pyè Sen Pòl. Ou kapab pase frè m. Ok. Ayayayayay. Men avan nou ale pi lwen, mwen wè ou gen yon, sa se yon joumou ke l ye? Wi, sa se yon joumou, sa se kondisyon nou fè, sa se pou moun k aletranje, nou mete sèvis la pou li. Whatever sèvis ou te ka bezwen an, depi nou met sèvis la pou ou la, li te mèt lòt bò dlo, paske tout gwo dyab ki gen se nan mè a li ye. N ap anonse renmè pou renmè ban nou pasaj, pasaje, epi pou nou kapab voye kondisyon ba ou kote ou ye a. Ok frè m. Ok, ok. Ayayayay. Men e, m pa konn e vèvè sa fèt tankou yon etwal 6 pwent. E ayayay. M pa konn. Paske tout klas vèvè ou wè gon lwa ki mache avè l, gon espri ki mache ansanm avè l. Ok, vèvè sa gen espri l, sa gen espri l, sa gen espri l, sa gen espri l. Paske ou antre nan yon chanm dyab dirèkteman, se la nou bay tout sòt de kondisyon. Ok? Ok. Sa vle di chak vèvè ki trase la yo gon kondisyon, gon rezon. Gen kondisyon pa l. Ok frè m, chak vèvè ki trase la gen kondisyon pa l. Tout sa yo a gen kondisyon pa yo. W ap gade sèkèy, tout bagay, tout gen kondisyon pa yo. Lè m bezwen al nan mond envizib tou, dirèkteman, m al lòlbò a. M kontakte lòlbò a, epi dirèkteman, m al nan mond envizib. Ok. Waw, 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 waw. Men e chèz sa yo, pa egzanp, yon pakèt ti chèz ki mare isi a la, ki kondisyon ki gen nan bagay sa yo egzakteman? Bon, fanmi, lè w ap gade chèz sa yo ki mare la, se la nou mare fanm kon gason. Ok? Nou mare fanm kon gason. Lè w bezwen fè yon sakrifis tou, ou ka vin bò isit wi, ou pa gen okenn pwoblèm. Dakò? Wi, ou ka antre. Dakò, frè m? Ayayayayay. Waw. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Paske lè w gade la, la ou rive nan towo lakwa. Whatever kondisyon ou te ka bezwen an. Ou vin la, ou vin siyen kontra sa la a. Ok, ou te mèt lòt bò dlo, ou pa ka vin rele apèl videyo, apèl videyo, tout moun fò yo gade figi bòkò ti nononm. Ou tande? Ougan ti nononm delivrans lemonn k ap pale a. Ok? Ok, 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 ok. Waw. Men e, espas la vrèman chaje, chaje avèk boutèy. E waw. Èske m wè boutèy yo, pa egzanp, dènye mwa m te fè entèvyou la, ou pa t gen tout boutèy sa yo. Èske, jan w te di a reyèlman, chak grenn moun ki travay la sipoze vin met yon boutèy la, se sa? Fanmi, tout sa w ap gade la, tout se kondisyon. Paske bò isit, nan dyab sa m ye ansanm avè w la, la se towo lakwa, la pa bwè wonm, la bwè diven, ok? Dyab sa se diven l bwè. Si w pa ka ba l san, ou bay diven, ok? Sa vle di, diven an reprezante san. Diven reprezante san. Ok, ok, frè m. Ok, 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 ok. Men, Chak grenn boutèy sa yo reprezante yon moun ki vin travay, se sa? Chak grenn boutèy sa yo reprezante yon moun ki vin pran kontra. Ou deja konn kontra se yon bagay difisil, e pa tout moun ki renmen kontra. Men whatever moun ki bezwen kontra, ou t ap viv Ayiti, ou Sendomeng, ou nan peyi lòt bò, lòt bò dlo, ou Chili, Brezil, Gwadloup, Ozetazini, Kanada, a Frans, whatever kote w te ka ye a, w ap kontakte Bòkò Ti Nononm dirèkteman, rapid rapid, n ap ba w solisyon pwoblèm sa, paske nou menm nou travay dirèkteman avèk dyab. Ou kapab gade tout bò isit, bò isit, e sa se kote nou anchennen dyab la dirèkteman. Mwen fon ti avanse la. Wi, ou kapab, wi, sa se kote nou anchennen dyab la la dirèkteman, whatever sa w te ka bezwen la, epi w kontakte nou la dirèkteman, n ap pale avèk granmoun nan la, epi n ap siyen kontra lòt bò a. Ok, w wè sa m di w la wi? Nou pale avèk granmoun nan bò isit, epi n ap siyen kontra lòt bò a, paske se la nou siyen kontra. Men la, granmoun nan li menm l ap reponn, l ap di nou wi, non. Lè w ap gade, lè w ap gade tèt bèf, tout bagay, pye bèf, tout bagay sa yo a, sa se kondisyon pou 1. Ok? Espas la vrèman, vrèman, vrèman efreyan. E m panse ke yon moun ki vin la, nan espas sa kote m wè nou ye la, e fòk moun nan santi ke vrèman vre, e gen yon kondisyon, gen bagay vrèman, e nan espas la. E monchè, e aktyèlman la, e m ta renmen ou pataje, e kòman m te ka di sa, sa ansanm avèk moun ki pral gade videyo sa a kòm garanti. Paske majorite moun yo e ap plenyen sou rezo a pa rapò avèk fo bòkò, fo manbo. E kounye a la, ki garanti ou kapab bay ansanm avèk moun ki pral gade videyo sa a ke e si yo kontakte w y ap jwenn rezilta vrèman? Bon, fanmi, garanti m ap bay moun k ap pral gade videyo sa a. Sonje m te di w, jodi a kè m kontan, paske gen anpil moun k ap rele mwen, apèl videyo, y ap mande m kisa y ap manje, kisa yo gen pou Kisa yo, y ap di m kisa yo pral manje jodi a la, se kabrit, y ap benyen nan pisin, y ap fè tout bagay, kè yo kontan paske yo resevwa travay yo. M toujou, m te di w tou, m la pou m kapab ranje transmisyon, motè, tout sa k gate. Lè w pale de transmisyon, m pa pale w de transmisyon, m pale w de ou menm menm ki gon travay ki bloke kay yon ougan. Ou te fè yon sakrifis, ou te fè yon travay lajan pou lajan, ou te fè yon boul bolèt pou kontra, ou te ay dèyè yon eskont ou pa t jwenn li. Kontakte nou. E Premyèman, w ap kontakte nou epi apèl videyo, apèl videyo tout moun. Ok, apèl videyo tout moun. Se garanti sa m bay tout moun. Tout moun sipoze rele w sou apèl videyo pou yo konfime. Apèl videyo, bò isit nan lakou m pa gen mank. Sof, sa w vin di a se li w ap jwenn. Paske bò isit la nou gen kontra dirèk. Ok, dirèkteman. Fò w gade tout bagay fanmi w wè la pa jwèt timoun. Non, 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 non. La se granmoun ki la, se nou menm yo rele. Boungan ti nononm, oungan ti nononm. Jenn gangan, ansyen dyab. Ok, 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 ok. Sa vle di ou menm ou se yon jèn vrèman. Men se ansanm avèk ansyen kondisyon granmoun yo ou sèvi? Mwen m travay ansanm avèk ansyen kondisyon granmoun yo. Tande! Ok, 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 ok. Men m raple, m raple m ou di ke pou te inisye nan domèn mistik lan, se avèk papa w ou te konn travay, se sa? Avèk granpapa m, granpapa m ki te gen tout dyab sa yo. Apre granpapa m mouri, papa m vin ranplase. Apre papa m vin mouri li menm, dyab la reklame m. Ok? Mwen m travay avèk lwa gran gran papa mwen. Ok, ok. Ok, ok, ok. Waw, tèt chaje, tèt chaje. Monchè, e m pral poze yon kesyon la ki gen rapò ansanm avèk peyi an. E m panse ke antanke sitwayen, malgre e menm si se bòkò, men se sitwayen ke ou ye kanmenm. Se sa. Sa vle di ke e tout sitwayen e ta sipoze e kòm te ka di sa, mete men yo nan pat lan pou yo sipòte e peyi a. E aktyèlman la, e nou konnen ke Ayiti gen 52 ane li pa ale nan koup nan koup dimond, li pa al nan mondyal. Se sa. Men ane sa nou pral nan koup dimond lan. E plizyè bòkò ap fè seremoni, plizyè bòkò ap fè ti, kòm te ka di sa, ap voye senpati yo oubyen voye mo dankourajman e bay seleksyon nasyonal la. Ou menm antanke bòkò, antanke sitwayen e ki posede yon pakèt bagay tou, e se kisa w ka di oubyen ki mo dankourajman ou kapab voye bay ti mesye yo egzakteman ki pral nan koup dimond lan? Bon, mo m ka voye bay ti mesye yo k ap pral nan koup dimond ane an la. E wadèvè sa k fè gòl anvan an, m ap fè l kado yon machin, dènye mak machin. Li te mèt se Mercedes wadèvè mak machin li te ka ye. Paske nou menm nou gen aksè pou nou fè l kado l. Ok, sa vle di jwè ki fè, ki fè, alò, ki fè premye gòl la, premye jwè ayisyen ki fè gòl nan mondyal lan, w ap fè l kado machin. M ap fè l kado Mercedes paske nou rich, nou gen kòb. Epi la menm m ka moutre w wi, m ka moutre w. Paske nou menm nou gen kòb nan men nou, nou menm nou rich. Ok? Ok, ok, ok. W ap gade la, tout sa se lajan. Dakò? Sa se lajan, sa se pousan yo voye peye nou. Pousan yo voye peye nou. Ok? Tout sa se kòb li ye fanmi. Sa se pousantaj ke moun ki travay isi. Sa se pousantaj, yon ti kal kòb m moutre w la. E si m ta bezwen moutre w kondisyon, w ap jwenn kondisyon nan tout kote nan peyi isit la, paske la chaje avèk kondisyon. Ok. Ou tande? Alò, m panse bagay sa pral pran entènèt la, li pral frape entènèt la fò. Ou di ke premye jwè ki fè gòl nan mondyal la, premye jwè ayisyen ki fè gòl nan mondyal la, E w ap fè l kado yon machin? M ap fè l kado yon Mercedes. Machin li vle a, machin li deside vle a, m ap fè l kado l. Nou menm nou gen aksè kòb pou nou fè l kado l. Ok frè m? Ok, ok, ok. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Monchè, e nou pa prale pi lwen e nan entèvyou an pou nou kapab, e kòm te ka di sa, pou moun yo kapab jwenn chans gade l, e paske nou pa vle fè entèvyou a twò long. Se sa. Mentenan, kesyon m ta renmen poze ansanm avèk ou, e se, e sou, e sitou sou dosye E travay lajan pou lajan. E m aprann ke gen moun ki pale de travay lajan pou lajan, men gen moun ki di kesyon travay lajan pou lajan li pa egziste vrèman. Se lajan pou san. E kòm kwa ke li, menm lè li te bay bòkò a lajan, se bèf ke bòkò a pral achte pou li. Petèt dyab la pa bezwen lajan. Ou menm antanke bòkò, kòman w konprann sa? Èske kesyon travay lajan pou lajan li egziste? Oubyen èske se konsa menm egzakteman ou fè l? Se sa. Fanmi, premyèman, m ap ba w esplikasyon de lajan pou lajan. I gen moun ki di w konsa, o wi, gen bòkò ki di w konsa, Ban mwen 10,000 dola m ap fè w kado, m ap ba w 10,000, m ap ba w 20,000 dola. Lajan pou lajan pa fèt konsa. Lè y ap pale de lajan pou lajan, ou vin pran yon kontra pou bèf, ou peye yon pousan. Ok? Ou vin pran yon kontra pou bèf, ou peye yon pousan. Mwen, m rale kantite lajan w bezwen an, w ap peye dyab la bèf li, mwen, m ap peye m yon 20 pousan nan menm sa w ap resevwa. Se sa ki rele lajan pou lajan. Poutèt gen anpil moun ki pa konn sa ki rele lajan pou lajan. Ok, fanmi. M konprann, m konprann, m konprann, m konprann, m konprann. E bon, alò, èske kèlkeswa moun, pa egzanp, ki ta renmen fè yon kontra konsa, l kapab kontakte w pou l fè yon kontra konsa? Fanmi, wadèvè moun ki te ka bezwen fè yon kontra, ou bezwen fè yon kontra lajan pou lajan, yon ougan te manje lajan w, ou pa ka jwenn rezilta, yon moun, ou prete yon moun yon lajan, li pa ka peye w, kontakte nou. Epi premyè sa m ap di ankò, e n ap pran 27 moun nan chak peyi, wadèvè Ayiti, kote l te ka ye a Sendomeng, lòt bò dlo, 27 moun nan chak peyi pou nou kapab bay èd, n ap ede moun. Ou menm ki pa ka ou pa ka voye pitit ou lekòl, ou pa ka voye anyen ba manman w an Ayiti kote w te ka ye a, ok, ou pa ka peye bil ou, biznis ou frèt, ou bezwen kontra lajan pou lajan, ou bezwen kontra lajan pou bèf, ou bezwen fè yon sakrifis, w ap kontakte nou nan plis 1 849 534 75 92. Apèl videyo tout moun. Whatever pwoblèm ou te ka gen. Si w pa ka peye kay, rele nou. 1000 dola, 2000 dola, sa pa kòb. Paske m gen aksè kòb. Poutèt dyab la fè m rich. Enben, si dyab la fè m rich, m ka ede w ou menm ki pa gen. Ok? Se jan menm jan w ap gade la kote m fè leson an, gen anpil moun ki vin la, menm yon leson yo pa ka peye. Mwen menm sa m fè, m rale kòb nan pòch mwen, m soti peye leson an pou yo, kòm fini m ba yo kòb, pou y al manje lakay yo. Ok? And whatever peyi ou te ka ye, ou bezwen yon kontra, w ap nike kontakte nou rapid rapid, n ap ka ba w rezilta sa a e n ap fè w kado sa w bezwen an tou. Ok, nou pa gen okenn pwoblèm, frè m. Ok. Alò, dènyè kesyon ke m ap poze w pou nou fini, e se yon kesyon ki yon ti jan oze tou. Èske sa yo tou se kliyan ki fè w genyen yo oubyen se ou menm ki deside achte yo ansanm avèk kòb ou? Fanmi, m pa achte chèn, m pa achte chèn. Si m di w m achte chèn, mwen m pa achte chèn. Sa a, mwen fè yon travay pou kliyan, pou rekonpans li fè m kado l. Sa a ankò, se yon lòt moun ankò ki fè m kado l nan travay m fè pou li ankò. Sa a, se yon lòt moun ki fè m kado l ankò nan travay mwen fè pou li. Chak grenn bag sa ou gade nan men m la, se wè m wè yo, m pa konn anyen, m pa konn, li pa koute m yon goud, sa se moun ki fè m kado yo poutèt yo jwenn rezilta travay yo. Poutèt sou rezo a gon seri de bann ti oungan, ou tande? Epi yon sèl keksyon m ap voye di oungan, oungan k ap mache di konsa voye, voye kado nan live pou mwen an. Mesye, konnen se Ayisyen nou ye, paske se pitit Desalin nou ye. Depi nou pran kòb yon moun sou rezo a, nou menm yo, moun nan kontakte mwen m ap fout manje nou, paske nou konnen klè, oungan ti nonnon m pa nan jwèt. Ou tande? Ou di kèlkeswa bòkò ki manje lajan yon moun, depi moun nan kontakte w, nenpòt bòkò l te ye a, ou menm w ap, ou pa, ou pa gen, rapid, rapid, m ap fout manje l. M ap manje l, paske si w pa ka fè yon bagay, tout di w pa ka fè l. Depi moun nan kontakte w, li di w fè sa pou li, se di l non ou pa ka fè l. Men pa pran degoude moun nan. Mwen menm tanke m ta pran yon goud nan men yon moun, se ba ou m ba ou. Poutèt gen anpil moun ki nan nesesite. Fanmi se anpil moun m ede. Ok, poutèt mwen m fout rich. Ok, trè enpòtan, trè enpòtan. Mwen m rich. Ok. Monchè, e mèsi anpil pou entèvyou an. E nou p ap rete plis. E deja ou ban nou yon pakèt detay sou yon pakèt bagay. M panse ke nou p ap fè entèvyou a twò long e pou moun yo kapab jwenn chans gade l. Yon lòt fwa ankò n ap fè ti pale. Enben, ayibobo, bon gason m, mèsi anpil. Dakò, a la pwochèn. Pou entèvyou a. Dakò, se te yon plezi pou nou. Dakò, fanmi. Bye bye. Ok, ayibobo.